Ou pa devlope yon peyi andeyò espirityalite l. Ou pa devlope yon peyi andeyò pwòp sivilizasyon l. Ou pa devlope yon peyi andeyò pwòp kilti, pwòp mès li. Ou devlope yon peyi, se apati de ansanm de eleman kiltirèl ke zansèt li mouri kite pou li. Ke jenerasyon ki te la avan mouri kite pou li. Alòske se nou menm kòm pèp, kòm nasyon, yo di tout sa nou gen kòm potansyalite, kòm espirityèl, kòm vityalite, yo di se dyab, se satan, se lisifè, se sesi, se sela. Epi pou fè peyi a avanse. Yon peyi kou Ayiti ki abandone tout sa l gen antanke richès, eben se nòmal l ap toujou rete nan pozisyon l ye a, l ap toujou rete nan eta ke l ye a. Imedyatman ke nou adopte nou, nou adapte nou, nou aksede avèk tout sa zansèt yo mouri kite pou nou, kòm eritaj, kòm patrimwàn, imedyatman nou pran yo, nou konbine yo, nou mete yo ansanm, enben nou di kèt. Nou te nan erè, enben, ann adopte yo pou nou wè kote nou kapab avanse kòm pèp, kòm nasyon, kòm moun. Men toutotan w abandone yo, ou p ap janm ka avanse. W ap toujou rete dan linyorans, w ap toujou bezwen lòt peyi pou ke pou al viv ladan l, w ap toujou bezwen lòt peyi pou ke pou al konstwi fiti w, pou al konstwi demen w. Tandike, sèl kote ou ka plis alèz, sèl kote ou ka plis santi w fyab, se sèl peyi w. E se sèl kote ke manman w ak papa w fè w. Bon, se la ou ka plis alèz, se la ou ka plis konfòtab, se peyi w. Men malerezman, avèk anpil moun, sèt ki chwazi kite peyi yo, k al bati fòtin yo, k al bati richès yo nan lòt peyi, enben, yo, tout sa y ap fè kòm fòtin, kòm richès, kòm materyèl, yo fè l sou peyi kote ke y ale a, ki pa peyi natal ou. Enben, ou pa wè dèfwa sa k konn rive, ou konn pèdi tout byen sa yo, tout materyèl sa yo nèt. Si efektivman, ou te mete yo lakay ou. Ou te vin avèk yo lakay ou. Pa al rete nan pèspektiv pou di wi, gen bagay, gen aktivite si m antreprann nan peyi m, e pral voye moun fè sesi, pral voye moun fè sela. Non, sa se nan panse w, sa se sa k ap desine nan ekran panse w. Non, se pa sa li nan la reyalite. Nan lòt peyi kote ke w ap bati, kote ke w ap konstwi, enben, ou ka pèdi yo. Ou ka pèdi yo. Kidonk, retounen lakay vin konstwi lakay, retounen lakay vin pwodui lakay. Nou kondane pou nou viv an sèl, nou kondane pou nou viv ansanm. Se sa li ye. Yo, sa k gen Chalo papa? E nan lòt videyo m wè w fè kòmantè papa. Aprè sa, kòman nèg ye menm? Mesye m okipe mesye. Ki nèg k ap fè m aksyon sa la? Alò, yè. Pa gen wout pa bwa. Se vin fè lakay ou. Vin konstwi lakay ou. Sèl fyète ki ka fè w rete tankou moun, se lè w pran tout sa zansèt ou yo mouri kite pou ou. Se lè ou pran tout sa ou jwenn kòm richès nan peyi w. N ap kwaze nan lòt videyo, m ale.